Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers amis téléspectateurs, bonjour, bonsoir. La Vérité Présente est heureuse de vous retrouver cette semaine pour vous présenter la quatrième leçon du trimestre intitulée Une alliance éternelle. Déjà, nous vous souhaitons la bienvenue. Et pour débuter, j'aimerais demander à Pasteur Wilfried Louis-Jean de prier pour nous. Notre Dieu, notre Père, notre Créateur, notre Donateur, avec plaisir, nous, autour de la table, pou nou kapab pataje la leçon de l'école du sabbat. N ap mande w au nom de Jésus pou kapab beni nou, e chak moun ki nan panèl sa, e beni tout frè e sè nou yo k atravè latè. Pèmèt ke nou kapab gen Sentespri, Senyè, kapab eklere nou, eliside nou pou nou kapab byen pataje leson sa. Fè nou gras, fè n santi prezans ou. Au nom de Jésus, nou priye w. Amèn. Amèn. Vous suivez La Vérité Présente, une émission hebdomadaire qui vous diffuse les leçons de l'école du sabbat. Aujourd'hui, nous avons le plaisir de vous présenter la quatrième leçon, intitulée Une alliance éternelle. Et déjà, nous vous souhaitons la bienvenue. Selon le verset à réciter que nous trouvons dans Genèse chapitre 17, le verset 7, il est dit : J'établirai mon alliance entre moi et toi, et tes descendants après toi, selon leur génération. Ce sera une alliance perpétuelle en vertu de laquelle je serai ton Dieu et celui de ta postérité après toi. Mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs, chers collègues, nou chak ki la, nou kapab sonje petèt yon jou lòske nou te malad, lòske nou te piti, oswa nou t ap grandi, nou te malad, e kote ke nou raple nou, nou sonje, nou wè ke nan maladi nou, kèlkeswa maladi an, petèt se yon fyèv, petèt se yon grip, petèt se yon, kèlkeswa maladi an, kote ke nou sonje paran nou yo, yo konn fè demi vèy bò kabann nou, kote ke y ap siveye nou, si ke w gon fyèv ki cho sou ou, de tanzantan yo vin pran tanperati w, yo met yon konprès sou fwon w. Donk yo pa ka dòmi, paran yo pa ka dòmi. Yo vrèman rete arebò kabann nan, y ap veye w, yo ap espere kilè pou ke yon chanjman ka fèt, kilè ke w kapab geri. Enben, se de la menm manyè, nou kapab imajine, nou kapab konprann ke lòske le peche antre nan mond nan, peche deranje tout bagay, nou kapab wè Bondye ki chita au chevet du monde, ou dimwens Bondye chita, li chita bò kote lòm, li pene. Bondye santi ke sa fè l mal, paske li wè jan peche vin anvayi tout bagay, vin deranje kreyati nan. Enben, se sa k fè Bondye, nan bonte li, nan mizerikòd li, nan lanmou li, li fè yon alyans avèk Abraram. Li chwazi Abraram, atravè Abraram, sèvitè li ki te revele fidèl. Bondye chwazi pou l fè yon alyans, e pa Abraram pou ke l kapab sove limanite, pou ke l sove latè antyè. Se sa k fè, atravè leson sa, nou va wè anpil fasèt nan alyans ke Bondye fè avèk Abraram, e ki sa ke Bondye te vle pou limanite, e ki sa ke li reyalize atravè patriyach nan Abraram. Vwala poukwa nan premyè pati leson an, m ta va mande a pastè Wilfried, premyè pati an ki pale de Yahweh et l'alliance abrahamique. Kisa ke w ka di zanmi telespektatè yo sou sa? Wi, nou salye tout spektatè yo. E leson sa trè bèl. Semèn pase a, nou te wè alyans e mo sa nou konnen l byen e n ap kontinye avè li. Pa konnen si nan peyi nou, nou konn tande yo rele moun ti dimanch, e li fèt, swa fèt, e li menn, Jésus là, Dieu donne, Dieu de grâce. Kòmsi Ayisyen nou gon pakèt non nou bay. Petèt nou bay non yo nou pa konnen sa sa vle di. Lòske semèn sa a, ou leson jodi a pale de Yahweh ou Yahvé e lalyans abraramik. Pou n konprann li byen fò n ta li nan Jenèz 15 vèsè 17, vèsè sa a di nou, Il lui dit, Je, Bondye k ap pale avèk Abraram, li di, Je suis le Seigneur. Mo Senyè la, tèm sa a, Je suis le Seigneur la, li se Yahvé, c'est moi qui t'a fait quitter Ur des Chaldéens pour te donner ce pays en possession. Pa egzanp, si yo ta di nou, lè w rive yon kote ou wè yon gwo mak, ou wè McDonald, Ou wè gran lèt la, M avèk D a, ou di se McDonald. Lè w wè KFC, ou wè yon K avèk yon M, oh, sa se KFC. Si w ta wè la Tour Eiffel, oh, ok, sa se kote li ye, se la Des marques, des choses, des idéologies ki gen des marques. Menm jan nou menm ki advantis, nou gen yon mak. Konprann? E glòb la, nou gen yon mak. Lontan konn ap di nou gen 3 anj yo nan mitan glòb la. Mentnan, Si yo ta pale w de Albert Einstein, Martin Luther King Junior, Gandhi ou Dorcas, lòske w wè non sa yo, enben yo gen yon karakteristik oswa yo lye avèk yon ideyoloji. Se menm bagay ki t ap pase nan Pwòch Oryan. Nan Pwòch Oryan, ou pa bay moun non pou granmesi. Non gen yon pakèt siyifikasyon. Ou pa rele pitit ou nenpòt non. Ou pa ba pitit ou nenpòt non. Non, non gen yon pakèt siyifikasyon dans le temps des Hébreux, ebyen non te genyen, m ap repete pou nou pou nou konprann, paske sa pral enpòtan nan tout rès leson an, non, nou pral aprann non Bondye yo, nou pral aprann les 7 non Bondye genyen, jodi a n ap aprann Yahvé. Bondye prezante tèt li, li di Abraram, Je suis l'Etènèl qui t'a fait sortir du pays d'Ur. Kote yo jwenn avèk tèm sa Yahvé? Se yon tèm ke yo jwenn nan mo, nan vèb aya ki an grèk ki sinifi an anglè to be ou an fransè être. Mo sa, pa vre? Ebyen, Yahweh a ou Yahvé jan nou vle pwononse l la, li vle di Letènèl. Li vle di celui qui existe, li vle di celui qui existe par lui-même, li vle di ankò celui qui se suffit à lui-même ou celui qui vit éternellement. Mo sa vini avèk de atribi de Bondye. Sa vle di, Bondye li vini a legzistans pa li menm, e Bondye se yon Bondye ki fidèl. Pran sa byen, chak fwa w di Yahweh, sa vle di ke Bondye vini a legzistans pa li menm. Bondye, non sèlman vini a legzistans pa li menm, Bondye se yon Bondye ki fidèl, ki diferan avèk Bondye, avèk dye moun yo ap fè a. Dye moun payen yo, lòt dye yo, bon, anpil moun k ap di w entèl se sen, se Dye, ebyen se yon konsepsyon yo gen nan tèt yo, yo taye yon pyè, yo taye yon bout bwa, yo fè yon bagay sou yon papye, yo di men Bondye yo. Men Dye, Yahweh, li vini a legzistans par lui-même et il est fidèle. Lè w wè w pale de Bondye, ou wè karakteristik, ou wè atribi Bondye sa. Kankou Bondye ki genyen yon reyalite de egzistans li. Konprann ki kondisyon. Bondye sa, li pa gen fiti, li pa gen prezan, li pa gen pase. Li anglobe tout ki diferan avèk ti dye yo fè yo, moun y ap bay tèt yo, y ap di se Bondye yo fè. Yahvé, li menm osi se non pèsonèl Bondye. Pa egzanp, w ap rele Wilfrid, m gen Wilfrid Louis Jean, men non pèsonèl mwen, se non pa mwen Wilfrid. Donk Bondye gen yon non pèsonèl. E lè Izrayelit pa rele Bondye chak jou menm non, paske gen non pa ka site tout tan, se yon bagay ki sakre. Men Yahvé se non pèsonèl Bondye. Donk chak fwa w sonje sa, idantifikasyon Yahvé a, se kòm yon moun, se li di Abra, li pa di Abraram non, li rele l Abram. Tande sa byen, se sa fè non gen siyifikasyon. Bondye p ap pale la avèk Abraram, men l ap pale avèk Abram. Pou w pral wè siyifikasyon non, paske Bondye pral fè dè choz ekstraòdinè nan lavi, nan alyans ke Bondye pral fè avèk Abraram. Li pral konkli nan Jenèz 12, vèsè 1 a 3. Abram, pa vre, Bondye vle l konnen non l. Lè w gen relasyon w gen yon moun, premye bagay ou genyen, se non. Lè w rankontre avèk yon moun, sa w di moun nan? ou bay moun nan ou menm. Èske w janm rankontre a moun pou w ap di moun nan w se gran nèg, ou te fè etid, ou te fè. Non! Fò w di moun nan kòman? Non! Moun nan aprann non w nan non w! Ebyen nan listwa pèp sa, Bondye ou wè karaktè Letènèl, ou gen konesans, ou aprann a fè Bondye konfyans. Non sa Yawe a ki di li vini a egzistans li, ki di li se yon Bondye fidèl, lòske w tande non sa mwen avè w, o nou ka fè l konfyans. Ebyen Abraram, piske l konnen non Bondye, ke Bondye vini a egzistans li, pou kont li, e Bondye pa gen moun ki, Bondye pa limite dan lè tan, ebyen Abraram pral fè Bondye konfyans. Donk, lè nou panse a Yawe, kisa nou panse lè nou panse a Jezikri? Konprann? Karakteristik, konprann ki moun ke li ye. Donk, non trè enpòtan, e se sa k fè nan alyans sa, Bondye premye sa l fè pou l rankontre avèk Abraram, se di ki moun ke li ye. Yes, trè byen. Se sa k fè genyen yon fwa genyen yon moun ki poze m yon kesyon. Li di m konsa, ki non Bondye? Ki non Bondye? Donk, m fè l konnen ke Bondye gen yon pakèt non. Sa depan de kisa ke w vle, kisa ke w vle di. Bondye gen yon pakèt non. Donk, Yahweh, c'est le nom personnel de Dieu. Celui qui existe epi ki pa gen anyen, pa gen, li self exist, exist, existing or existence. Pa gen moun ki kreye l. Donk se sa Yahweh. Yahweh, le je suis, je suis. Ok. Pastè Dimy, n ap vin avèk yon lòt non. Nou sot pale de Yahweh, mentnan m ta renmen pale, lendi yo di nou El Shaddai. Sa sa vle di? Bon. Pèp la konnen Yahweh, esplike pèp la El Shaddai. Mèsi anpil, Doktè Louis Jean, pou fason ke w fè pati sa Yahweh ki fè kontinite de menm Bondye ke y ap pale nou la. E prèske anviwon de la Bib gen anviwon prè de 217 non de Dye sa a. E pami yo, ou sot pale nou de yonn, e mentnan ou ban m privilèj pou m pale de yonn, El Shaddai. Vèsè ki atribye avèk non sa a, li twouve li nan Jenèz chapitre 17, ou dimwens ke kòm lè w ap preche, lè ou pastè Jean ap preche, nou rele li, e chapit de konvenan, alyans de sikonsizyon. Li di ke lòske Abraram fi aje de 99 an, Letènèl aparu a Abraram e lui di, Je suis le Dieu Tout-Puissant, ou je suis El Shaddai, marche devant ma face et sois intègre. E se byen si e vrè ke Yahweh li parèt avèk Abraram plizyè fwa oparavan, jan w sot di l talè a, nan Jenèz 12, 1 a 7, 13, 14, men Jenèz 15, 1 a 7 moutre mentnan ke nou wè pasaj sa a moutre nou Yahweh li parèt de nouvo sou yon lòt fòm, El Shaddai. E de la etan, e gen de konsepsyon yo fè nan leson an ki pa ka karakterize sa n ap di a ke le tout puissant. Le tout puissant, e dayè yo di nou ke El oubyen El, le mo El li siyifi puissant autorité. E El Shaddai siyifi Dieu de richesse. Sa vle di mwen avèk ou k ap swiv, k ap gen nan Bondye, nou pa dwe pòv. M pa konn, n a fikse m aprè. Nou pa dwe pòv paske n ap sèvi yon Bondye ki gen richès nan li, ke non sèlman El Shaddai Dieu de richesse, ki enpwisab e li toujou prè akòde a moun. Men sa k te fè leson pase a, a kounye a, jan w te site pastè Louis Jean a Doktè Etienne, ki gen lafwa nan obeyisans. La ankò, m vin konprann ke nou menm jodi a, jan antre mo nou konprann El Shaddai, jan Bondye di nou an, se sa l ye, je suis El Shaddai, marche devant moi, sois parfait. Sa vle di ke vi ke m tou pwisan, kòm pwovèb la di, mache sou 13 ou, ou pa pile 14, m deja di w kiyès ke m ye, alò si w bezwen enterè sa ke m ye a, men sa pou fè, mache entègman devan mwen menm, oubyen entèg, eskize, entèg devan e pafè nan tout vwa a volonte mwen, nan sa ou pou m fè, pou fè pou mwen menm. E m vin konprann ke, pèmèt m di w a ou menm tou, lè ou nan danje, m vin konprann nan non sa a, lè ou nan danje, ou kapab rele El Shaddai. Paske, Pastè Louis-Jean, Pastè Etienne, pa gen danje san delivrans. La ankò, hey, leson tèlman klè, mwen m di Bondye mèsi, paske se yon bagay ki klè ke zanmi nou k ap swiv nou kounye a la, yo pa pral gen pwoblèm. Lè yo nan tèl pwoblèm pou yo rele El Shaddai, yo rele Yahweh, paske se Bondye li menm. E, alò, jan Jwif yo priye, nou vin kòmanse konprann bagay la. Lòske w ap pale de Yahweh, ou pale de le Dieu ki vini a legzistans pa li menm, e le Dieu ki p ap janm pase, se yon Dye ki fidèl. Nou wè la fidélité de Dieu, sa fè l mande pou nou fidèl. Men lòske w ap pale de El Shaddai, li fè pale de la puissance et la force de Dieu. Donk, ki fè la, le contraste avè nou menm, antanke imen, nou pa gen ni fòs, nou pa gen pwisans. Donk, lòske n ap priye kounye a, m nan yon pwoblèm, mwen bezwen pwisans sa, olye m di Yahweh, fò m ta di kisa? El Shaddai. Ou konprann? Nan sitiyasyon ke m ye, m bezwen pwisans, m bezwen fòs, nou pral preche yon kwazad. Olye m di Yahweh, m deja konn Yahweh se yon Dye ki fidèl, men sa pou m di l? E pou m di El Shaddai, paske m konnen l ap ban m fòs la, l ap ban m pwisans lan, tandiske lòske m bezwen fidelite, mwen di kisa? Yahweh. Donk, nou ta kòmanse aprann priye, pou nou priye yon lòt jan, pou nou site non sa, paske pwomès Bondye pral fè avèk Abraram. Pwomès sa pral sètèn e l pral moutre Abraram a 99 an lan, piske m gen pwisans, mwen gen fòs, m pral fè sòti de ou menm la pli grann nasyon. Ou èske w konprann? Donk se sa la fòs. Pastè Etienne, sa bèl de non sa yo pou nou itilize. Donk, lòske nou fèb, nou pa bezwen kraze kò nou. Ka a kiyès pou n ale? N ale a Bondye nou an, paske se yon Dye de pwisans, li se yon Dye de fòs. An menm tan, si Satan ap anmède m, m pa gen fòs sou sa pastè sot di a, met jenou m atè rele El Shaddai. E El Shaddai ap vin fè misye ret nan wòl li. Amen. E nou pral wè non sa sa Bondye fè avè l, pastè Etienne. Nan leson madi a, yo di d'Abram a Abraham. Sa w ka di nou de sa? Vwala, se leson madi an, twazyèm pati an, si ke nou kapab wè, li afilye avèk premyè pati an ki te pale de enpòtans non yo. Mentnan, d'Abram a Abraham. Selon Jenèz chapitre 17, 4 et 5, li di, Voici mon alliance que je fais avec toi. Tu deviendras père d'une multitude de nations. On ne t'appellera plus Abram, mais ton nom sera Abraham, car je te rends père d'une multitude de nations. Mentnan, nou kapab konprann ke, jan ke nou te di, non yo, yo gen anpil siyifikasyon. Se sa k fè, nan tan Abraram nan, moun ki t ap viv nan Pwòch Oryan yo, mentnan, lòske yo bay yon timoun yon non, mentnan, non an pou Bondye, non, li gen yon sans espirityèl, li gen yon sans teyolojik. Se menm jan a moun ki t ap viv nan Pwòch Oryan yo. Yo pa bay yon timoun non konsa konsa. Yo chèche konnen ki siyifikasyon espirityèl non timoun nan. Pa egzanp, nou menm, lòske nou bay yon timoun yon non, nou pa teni kont de anyen. Pa egzanp, lè nou rele yon timoun, pa egzanp, Manon, oswa Emma, Jimmy, donk nou jis bay non konsa. Donk, nou pa pote atansyon a sa. Sepandan, pou moun ki t ap viv nan tan sa a, pou lè Semit, lè non yo te chanje, yo te gen anpil sans espirityèl. Ebyen, tout non semitik yo, yo te gen yon gran siyifikasyon. Pa egzanp, nou gen le non de Joël. Joël ki siyifi Yahvé est Dieu. Yahweh, sa ke nou sot di an. Nathan, pa egzanp, siyifi don de Dieu. Tankou nou gen Daniel, ki siyifi Dieu est mon juge. Donk, tout non sa yo, yo gen yon siyifikasyon espirityèl. Mentnan, nou kapab konprann ke menm lòske non yo, yo gen yon siyifikasyon espirityèl, men osi genyen chanjman ki kapab pote a sèten non. Se sa k fè nou kapab wè atravè Labib, si ke yo ban nou plizyè tèks, si ke nou li nan Jenèz, Jenèz 32 pa egzanp, le vèsè 28, Jenèz 32, vèsè 28, li di, Il dit encore, ton nom ne sera plus Jacob, mais tu seras appelé Israël, car tu as lutté avec Dieu et avec des hommes, et tu as été vainqueur. Donk, gen plizyè kote nan Bib nan, kote nou wè ke non moun yo chanje apre yon eksperyans ke yo fè, pa egzanp, avèk Bondye. Apre ke yo fin viv fwa ke yo genyen anvè Bondye. Donk, Bondye chanje non yo. nou gen ka Jakòb nan, nou gen ka Abraram. Ok. Mentnan, nou kapab konprann ke nan yon sans, li pa fasil pou ke espri nou, espri modèn ke nou genyen an, kapab konprann siyifikasyon on non vrèman. Paske jan ke m di w, jodi an, si ke, pa egzanp, yo rele yon moun konstaman, yo rele l stipid, oswa yo rele yon moun lèd. Donk, nou kapab konprann ke non sa yo, ce sont des attributs ke yo afilye a moun nan, ki kapab reflete karaktè moun nan, oswa fason ke moun nan t ap viv, jan ke moun nan konpòte li. Lòske yo rele yon moun stipid, poukisa yo rele l stipid? Chak kote yo wè l, yo rele l stipid. Se paske li aji yon fason ki stipid. Se paske moun nan, yo itilize fason ke li konpòte li. Mentnan, lòske nou gade, nou kapab konprann ke Bondye, nan alyans ke l fè avèk Abram, mentnan, ou raple w, lòske Abram, li te gen 75 an, 75 an, Bondye mande l pou, Bondye fè yon alyans avèk li. Bondye mande l pou ke l kapab lèse peyi kote ke l t ap viv nan, pou li ale nan yon peyi etranje. Mentnan, li obeyi a Bondye. Piske Bondye wè ke li obeyi a li menm, li fè pwòp eksperyans li avèk Bondye, se pou rezon sa k fè Bondye, li pran detèminasyon, li chanje non Abram an Abraram. Se sa ki siyifi, paske non Abram nan, ke papa Abram te ba li, ki te yon Jwif ki bay non anpil siyifikasyon, non sa a, li te siyifi pè egzalte. Se sa Abram vle di, pè egzalte. Donk, piske Abram, li fè Bondye konfyans, li obeyi a Bondye, Bondye chanje non an an Abraram, ki vin siyifi père d'une multitude. Se sa ke Bondye di, m ap fè de ou menm yon grand nasyon, donk tout nasyon ap beni pa ou menm. Je te rendrai extrêmement fécond, je ferai de toi des nations et des rois sortiront de toi, d'après Genèse chapitre 17, le verset 6. Donk, chanjman de non an, li sanble pafètman lojik, paske Abraram, Bondye te vle itilize l, fè alyans avèk li pou ke l kapab sove limanite antyè. Se sa k fè nou kapab wè Abram, a laj de Abraram, a laj de 99 an, enben, nou wè ke avèk madanm li, piske l te esteril, lòske Bondye aparèt a li menm, pou Bondye egzekite alyans lan, e nou wè ke ki sa k te rive a laj de 100 tan, 100 ane, nou wè ke pwomès ke Bondye te fè Abraram nan, li reyalize lòske Sara te vin ansent e yo vin fè Izarak. Wow. Bon, m kwè ke, e men se sa k fè tou ke pandan, nan jan ou pale a, pastè Etienne, mwen vle fè yon sans de kontinite pou m mande a pastè Louis Jean, kòman faz yo te ye menm? Les phases de l'alliance, kòman sa te ye? Paske lè ou di les phases, petèt te gen plizyè faz ladan l. An menm tan, si fè nou konprann plis sans, kijan sa te ye menm anndan alyans sa, pastè Louis Jean? Ok, nou wè yo di les phases de l'alliance. E Elder a sot eksplike alyans Abraham avèk Bondye. Mentnan les phases. Ou konnen lè yo pale w de faz, konbyen faz ki gen? 2, 3, 4, 5, 10. Ebyen, te gen 3 faz. Mèsi anpil. Gen 3 faz nan 3 chapit diferan, men sa m ta renmen li pou nou, pou nou wè kòman Bondye apwoche. Lè Bondye se li menm ki pran inisyativ yo, kòman Bondye fè bagay yo avèk lòd e disiplin. Nan Jenèz chapit 12, lè vèsè 1 et 2, je lis pour vous. Letènèl prezante a Abraram. Letènèl di a Abraram, Va-t'en de ton pays, de ta patrie, de la maison de ton père, dans le pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation, et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand, et tu seras une source de bénédiction. Je bénirai ceux qui te béniront, et je maudirai ceux qui te maudiront, et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Remake byen, nan lekti sa, nan vèsè sa yo, moun ki fè apwòch la se Bondye. Bondye apwoche Abraram li eksprime li antanke li se, Abraram se eli. Bondye se Bondye ki fè chwa a. Se Bondye ki pran inisyativ la. Bondye fè Abraram yon pwotagonis majè de alyans sa ke pastè Etienne sot fè a. Yon alyans de gras, yon alyans patikilyè ke l pral fè avèk non sèlman Abraram, non sèlman avèk les descendants d'Abraham, men avèk tout limanite. Dezyèm bagay ki nan tèks la, se lòd nan premyè faz la, se lòd Bondye fè a. Bondye esplike ke Abraram dwe fè l konfyans, dwe gen lafwa. Se pral wè pi devan, Abraram pral le père de la foi, li pral pase plizyè etap, plizyè bagay nan lavi, li pral tonbe, li pral leve. Nou menm ki kretyen, nou pa pè, depi w tonbe w ka leve. Abraram fè menm bagay sa anvan ke Bondye vin di li se le père de la foi. E twazyèm faz ki nan premye pati a, se la pwomès ke Bondye fè l. Bondye fè l la pwomès l ap vini kisa? Yon grann nasyon. Non sèlman pitit li yo ap beni, men akoz de Abraram, nou tout ap beni, limanite. Lè m rive anba a, m swete ke m fè rezime a pou nou wè jan bagay la bèl, apati de leson premyè ke nou te fè semèn pase a. Bondye toujou gen entansyon Bondye, se pou chan, le désir de Dieu, se pou l kapab sove pli gran nonb pèsòn, limanite an antye. Bondye genyen pou l sove tout moun li vle. Depi w vle sove, Bondye ka sove w. Nan dezyèm faz alyans lan, nou sot pale de premye faz la, ke nou jwenn nan chapit 15, 7 a 18, ebyen nou wè gen prèske menm bagay nan premye faz la. Konbyen Bondye, kòman Bondye apwoche Abraram. Kòman Bondye, konprann, fè apèl a limen e a obeyi pou Abraram obeyi avè li. E vèsè, e dènye pati, dezyèm pati a tou, kòman Bondye fè pwomès. Bondye fè apwòch, pa vre? Bondye mande respe, respè, sa vle di lafwa, e Bondye kisa? Bondye beni, fè pwomès pou l beni. Men nan pati sa, gen osi rityèl ki te abitye fèt nan tan lontan yo. Konprann? Ke ne wa payen yo, ebyen genyen, lè w vin nan bagay Letènèl tou, genyen menm rityèl sa yo ki fèt. Sa k pase? Gen zannimo ke yo chwazi, yo koupe zannimo yo an de. Yo koupe zwazo yo, yo tiye yo, men yo pa koupe yo. Epi yo mete yo chak sou bò wout la. Epi de moun k ap fè alyans yo, yo pase nan mitan zannimo sa yo ki koupe an de a. Epi youn bay pwomès lòt, M ap kenbe pwomès mwen, w ap kenbe pwomès ou. Donk, Bondye moutre Abraram sa nan dezyèm pati a. Remake byen, si nou prale pi pwofon, nou pral moutre Abraram pa menm pase, menm se Bondye ki pase, paske se Bondye ki pran inisyativ la. Si n ale pwon, trè fò nan tewoloji. Bon, yo pa ban nou tout sa la, nou p ap pale de tout sa. Twazyèm pati a, se siyifikasyon de non Bondye chanje. Bondye chanje Abram an Abraram. Le non Abraram chanje, Bondye di m ap vin fè yon grann nasyon. Bondye di Abraram l ap se pa sèlman pou lè jwif men osi pou lè janti. Sa vle di kèlkeswa moun ki aksepte Jezi, kèlkeswa moun ki konvèti, kèlkeswa moun ki batize, kèlkeswa moun ki aksepte le san de Jezi, ou vin pitit Abraram pa kisa? Par la foi, paske Abraram se le père de la foi, mwen menm avè w k ap viv jodi a, nou se le père de la foi. Bondye, entansyon Bondye, konprann, dezi Bondye, voulwa Bondye, se chanje, se pou l sove le pli gran nonb de pèsòn posib. Se sa k fè Apocalypse 14, vèsè 6 a 7, le mesaj santral de legliz advantis, pa vre? Di, ale, li tande yon vwa yon anj k ap voule o milye di syèl avèk yon evanjil etènèl pou anonse aux habitants de la terre, à toute nation, à toute tribu, à tout peuple et à toute langue, il disait d'une voix forte, Craignez Dieu et donnez-lui gloire. Se la ankò, se lobeyisans. Kèlkeswa moun ki tande levanjil la, kèlkeswa moun Bondye fè apwoch la, menm jan, pa vre, nan faz yo, Bondye bay lòd pou nou fè lafwa nan li menm, e Bondye li menm tou, l ap fè nou gras menm jan avèk Abraram, paske nou tout se pitit Abraram, nou beni avèk le père de la foi ki Abraram. Byen, se trè byen, les phases de l'alliance. Sa vle di, gon bagay ki monte nan tèt mwen. Lòske Bondye fè nou yon pwomès, li di nou ke l ap fè tèl bagay pou nou, il fo ke nou gen pasyans. Paske Bondye pa aji on sèl kou. Bondye, kèlkeswa sa ke l ap fè an, li gen, li itilize dè faz. Donk, nou, si ke nou, wi, sa pa nan leson, nou p ap antre ladan, Pastè Wilfrid. Sepandan, nou kapab wè kote ke Abraram Abraram t ap tann sa ke Bondye te di l ke l ap fè, li wè sa poko fèt. E yo kòmanse dekouraje un peu. Donk, il faut ke nou gen pasyans lòske nou antre nan yon alyans avèk Bondye, lòske Bondye fè nou sètèn pwomès, il faut ke nou gen pasyans pou ke nou rete tann li dans l'obéissance. E pastè Etienne, sa w di a enpòtan, paske se imen ke nou ye, nou vle tout bagay fèt rapid. Ou konprann? Men sa pa vle di pandan ke w ap tann nan, pafwa w p ap dekouraje, pafwa w p ap doute, pafwa, men sa ki te kenbe Abraram, se te lafwa. Yes. E ou wè Bondye anvan tout bagay Bondye fè nan leson an, Bondye vin bay non ni. E non yo trè enpòtan. Bondye di ou pa bezwen pè, m se yon gran, m se yon pwisan. Lè m di yon bagay, m fidèl. Tout non sa yo sinifye de bagay. Donk tout bagay sa yo ba nou asirans nou menm jodi a k ap viv. Lòske nou mande ap gen de faz, n ap pase pa de peripesi. E mwen menm avè w, papa se Dimi, se egzanp ke nou ye. Kote ke lè n ap gade kote nou soti, E kounye a men nou plase devan tout moun n ap fè leson an, èske se nou menm ki te dwe fè li? Èske pa gen lòt moun? Men Bondye pran di tan, li grandi avè nou jiskaske l plase nou kote nou ye a tou. Waw, m renmen apwòch sa. M renmen sa. E sa fè m santi de nos jours, mwen menm, nou menm tout kretyen k ap viv, jan w sot di la, pou wè estrateji ke Bondye pase, pasyans anvè nou, Bondye t ap gen tout rezon pou l ta di zafè nou. E sa moutre nou pou nou wè ke Bondye li son Bondye non sèlman l eman e sa l ap fè a se pa nan enterè pa l li ye, se nan enterè nou. Epi anpil fwa nou tou twouve nou di nou pa fè sa Bondye mande. Mwen renmen jan w mete l la. Tout glwa Non, jis avan n antre nan pati jedi a, youn nan aspè Pastè Etienne pou nou, yon aspè negatif ki nan Labib pou nou menm ki pa pasyan, oswa pou ki pa gen lafwa, ki pa vle tann Bondye, se le pèp Izrayèl Bondye pwomèt lamè, pou l travèse lamè wouj, pou l ale nan peyi Kanaran, e yo tout mouri nan le dezè, paske yo pa t pasyan, paske yo pa t gen fwa, yo toujou ap mande. Mwen menm avè w k ap viv jodi a, an nou fè fwa. Gen de peripesi n ap pase, Bondye p ap kite nou pou kont nou, li avè nou, men an nou fè fwa. Pastè Dimy, yo pale de obligation de l'alliance. Nou pale an lon e laj de lalyans, kòman Bondye chanje non, sa faz ki genyen, men kounye a ou pale de obligation de l'alliance. Sa w ka di nou de sa? Nan Jenèz chapitre 18 vèsè 19, vèsè ke yo ban nou, li di ke ka Je l'ai choisi afin qu'il ordonne à ses fils et à sa maison après lui de garder la voie de l'Éternel en pratiquant la droiture et la justice, et qu'ainsi l'Éternel accomplisse en faveur d'Abraham les promesses qu'il lui avait faites. La ankò m vin konprann nan obligasyon an, nan obligasyon a alyans sa. E yon alyans rete yon alyans. Pa gen asòti de sa. E li pral fè de mwen menm tou ke alyans ke Bondye fè a mwen menm nan, e sa ki pral oblije a mwen se obeyisans mwen, e aplikasyon avèk sa Bondye pral mande m fè, m pral rive klè pou m di w ke, e sa fè nou pral wè nan gras Bondye, Bondye te chwazi Abraram kòm yon enstriman pou te kapab kontribye nan plan sali mond la. Pou n moutre nou ke reyalizasyon pwomès la, alyans la, li lye avèk volonte ke Abraram te oblije bezwen pou l obeyi avèk sa Bondye mande. E non alyans, li pran akò de de moun. Ilèvrè ke se nou menm menm ki benefisye l olye ke Bondye, paske se nou ki fè mal, se nou ki merite mouri, se nou ki merite lapide, men Bondye nan gran amou, nan grandè li, li chwazi desann li, vin fè yon alyans ki pou benefisye mwen menm de preferans pou ke m kapab jwi. E nan jwi alyans sa a, e ou pral wè nan fas Abraram se lobeyisans Abraram ki pral pwouve. Paske nan Jenèz 18, 19 montre nou ke gras la, li lye avèk la lwa de Dye. La etan li pral mande w laplikasyon avèk lwa ke Bondye mande. E pa janm gen yon alyans ki pa baze sou lè kritè oubyen karaktè Bondye. Se sa menm ki fè Bondye Bondye. E de la ou pral konprann ke kisa Bondye mande m nan alyans la. Kisa pou m fè m ka benefisye l. De la etan ou pral wè Bondye pwouve li menm, kòm se ka di nan alyans Bondye, Bondye prezante li menm a nou menm. Kèlkeswa sa ke nou bezwen, depi nou fè, depi nou gade l, nou fè sa l mande a, pa gen anyen ke nou pa jwenn nan li, paske li se alyans la, li se bezwen nou. E de la etan, ou pral wè ke brize yon alyans, yon nan fason ke nou ka brize alyans sa, se lòske nou dezobeyi Bondye, e ki revyen nou avèk enfidelite Bondye. Anpil fwa, jan w sot di a, pastè, nou kapab di sa, anpil moun yo fè pwomès a Bondye, Bondye, si w fè sesi pou mwen, m ap ba w ofrann de gratitid, m ap fè sesi, m ap fè sela. Alyans sa, e sa k fè li di nan Labib, m pa sonje tèks sa non, e m ap parafraze ke Pa, pinga, malè a yon moun ki fè yon ve a Letènèl oubyen a pou l pa akonpli l. Sa vle di ke fò yon moun pridan. Lòske alyans la fèt, de la etan mwen menm fò m konprann tou ke e pa mwen ki te mande Bondye, se mwen ki di Bondye, si w fè pou mwen, men sa m ap fè. De la etan moutre m ke kèlkeswa sa w pral fè, se obligasyon ke w pral revyen avèk sa Bondye, ou pral di, men sa m pral fè an retou. Men la Bondye mande nou, nan plis sa ke ki kontrè avèk nou menm, ki fè klè a sa ke nou bezwen kondisyon, se ke nou bezwen rete anba e sa Bondye mande nou ki se, mwen menm, lafwa nou, obeyisans nou, e mache nan dwati, e jan vèsè a di ke li chwazi pou n ap pratike jistis, dwati, e n ap wè kòman Bondye ap akonpli pwomès yo. Menm te fè l pou papa nou Abraram, de la etan, n ap jwi tous les bienfaits de Dieu. Donk, obligasyon, se quelque chose de très, très important pou nou met nan tèt lòske n ap sèvi Bondye. E, Pastè Etienne, gen anpil moun ki te ann Ayiti, ki te nan pwoblèm, yo priye Bondye, al sou lamontay, al nan Siyon. Yo di Bondye, kou yo, si Bondye fè yo pasi, pati, kou yo vin isi, y ap rete sèvant li, sèvitè li. Y ap rete fidèl avè li. E Bondye, yo fè alyans a Bondye. Bondye reponn yo, Bondye mennen yo vini, enpi lè yo vini kisa yo fè? Yo abandone Bondye. Gen anpil moun ki lè y ap marye, yo fè de pwomès, echanj de ve, ke y ap rete fidèl. Remake, sa w rete w ap rete fidèl la, echanj de ve ki te fèt devan pastè a, li toujou la. Men, sa w pa ka akonpli, ou kraze, ou pa fidèl, ou pa akonpli pwomès la. Donk, kretyen, lòske w fè pwomès, epi w pran san w anvan, Bondye fè nou ve, Bondye fè nou, Bondye di nou, si nou gen lafwa nan li menm, l ap mennen nou nan syèl. Nou pa bezwen kraze kò nou, frèzesè. Nou pa bezwen touye tèt nou. Nou pa bezwen kouri pou al kache. Se Bondye ki di l ap mennen nou nan syèl. Se lafwa sèlman pou n gen pou n prepare nou, kèlkeswa jan bagay la ye, nou pral nan syèl paske Bondye fè nou pwomès, Jezi fè nou pwomès, pwomès yo fidèl e sètèn. Pa janm bliye sa, se non ni, li pa kapab manti. Li se Yahweh, li se El Shaddai. Non sèlman l fidèl, men osi li pwisan. Donk, whatever sitiyasyon ke nou ye, depi nou vin avèk Bondye, nan whatever kondisyon ke nou ye, depi n site non Bondye, enben la fidelite, la puissance de Dieu, men fò nou kenbe pwomès nou. Avan Doktè Etienne antre, m ap mande an menm tan tou. M pa ta vle santi ke li parèt twò andeyò leson an. Yon bagay ke yo di ke nan pwomès ke n fè yo, m ap mande, nou ka elaji plis wi, men n ap toujou kite l nan kad leson an. Ki danje ki genyen lòske yon moun fè yon pwomès pa emosyon? Paske yon alyans pa emosyon, èske pa gen yon danje ki ka grav, ki ka komèt ke, jan w sot di pafwa moun nan fè pwomès si l vin isi, men sa l ap fè. Nan moman an, se sa l te bezwen, li te oblije fè pwomès la. Men kou sa fin fèt, m ap mande n yon mo. M pa konn si m byen kadre kesyon an non. Bon, Labib klè, pa genyen pwomès, ni ve, ni alyans pa sou emosyon. Paske yon alyans, se yon bagay ki seryez. Donk, se sa k fè Labib di w, vomye ke w pa fè oken ve, ke ou fè yonn epi ou pa ka kenbe l. Sa vle di ke lòske ou bezwen vin antre isi Ozetazini, kèlkeswa nan jan ke w t ap viv nan, men ou bezwen Bondye fè yon mèvèy pou ou, ou fè yon pwomès a Bondye, ou fè yon ve, ou di Bondye, si ke ou pèmèt ke mwen antre, m jwenn yon viza, m ap sèvi ou. Men, anvan w fè pwomès sa a, il fo ke w reflechi pou ke w wè kèlkeswa sa ke w jwenn nan peyi an, pou w rete fidèl a Bondye. Se sa k fè, se sa k fè ou dwe kenbe l. Paske, kite m, an nou ouvri kad lan. Lòske mwen vin isi, m fè, lè m ap antre isi, m fè yon pwomès a fiyanse m, m potko marye. M fè yon pwomès. M fè l konnen ke m ap antre, m ap vin Ozetazini, m ap retounen marye avèk ou. Se yon pwomès. Fiyanse m li kwè nan pwomès lan. Mentnan, lè m vin isi, m jwenn zanmi, m jwenn fanmi ki ap ofri m lòt moun pou m gen rezidans. Ke m ap pase mizè, mentnan m bezwen regle bagay, m bezwen al lekòl, m bezwen jwenn bon travay, m pa gen papye. E m jwenn moun ki ofri m pou yo ede m, pou yo ban m moun, met moun sou wout mwen. Sepandan, yon mo ke m te di, m pa janm bliye sa. M di, si pou ke mwen abandone fiyanse m, pwomès ke m te fè a, si pou m abandone l, mwen prefere retounen ann Ayiti. Wow. Ok? Se sa. Sa vle di, lè w fè yon pwomès, fò w kenbe l. Kèlkeswa eprèv, kèlkeswa difikilte ke w jwenn, raple w, sonje pwomès ke w te fè a. Pa bliye sa se yon pwomès ke m te fè avèk yon imen. Donk, li ankò plis serye lòske w fè yon pwomès a Letènèl. Ou dwe kenbe l. Byen, gen yon lòt pati nan leson an ki trè enpòtan. E tout alyans gen yon kondisyon. Tout alyans gon kondisyon. Sepandan, se sa ki debouche nan obligasyon. Tout alyans gon obligasyon, sa vle di gen sètèn kondisyon ou dwe ranpli, ou dwe swiv. Sepandan, menm lòske kondisyon yo, menm lòske ou brize, ou brize pwomès lan, se pa kondisyon an ki fè ke Bondye ap ret fidèl. Se pa kondisyon an, ke ou fidèl, ke ou pa fidèl, se pa sa kap ki fè Bondye fè alyans lan avèk ou. Bondye fè alyans lan avèk nou paske dabò li renmen nou. Li renmen nou, li vle sove nou, li fè yon alyans. Mentnan, si ke nou pa kenbe alyans lan, nou pa ranpli kondisyon yo, nou dezobeyi, donk men Bondye li toujou fidèl anvè nou. Oh, m gen yon kesyon Pastè Etienne. Yes. Pa egzanp, si anpil nan nou menm legliz, nou te fè Bondye pwomès, enpi nou peche, nou kite, nou pa rezoud yo, nou tande leson sa, èske gen posiblite si nou retounen a Bondye n ap antre nan alyans lan nou te fè a Bondye ankò? Èske Bondye ap padone pou nou antre nan alyans lan? Sètènman. Sètènman. Kèlkeswa pwomès ke w te fè avèk Bondye, antanke chè, antanke imen, ou te brize l. Mentnan, Bondye toujou fidèl. Li toujou fidèl anvè ou. A nenpòt kèl moman ke ou pran konsyans, ou rekonèt ke ou brize yon pwomès ke w te fè, ou brize, ou pa respekte sa ke w te di Bondye. Mentnan, a nenpòt kèl moman ou tounen a li menm, m reste kwè ke biblikman, selon Labib, li ap aksepte w, l ap padone w, e l ap rerantre w anndan alyans lan ankò. E sa rive Abraram. Sa w di a la, li biblik, li rive Abraram. Paske lè Abraram al nan peyi Filisten yo, yo mande l kiyès Sara ye, e w konprann? Li di se pa madanm ni. Pa vre? E sa repete nan de fwa nan patriyach yo. Lè Abraram fè pitit avèk Agar, osi, notre Dieu est toujours fidèle. Nou kapab kite alyans lan, nou kapab peche, men sa Bondye te di a, li fidèl e jis depi w retounen a li menm nan kèlkeswa kondisyon an, l ap padone w. E se sa ki fè tou ke, e jan w di l la, ki revient à nous jodi a. E m renmen fason ke w mande Doktè Etienne kesyon an. E m rete kwè ou pa di l paske w vle di l. Bondye pèmèt ou mande kesyon an pou w ka elaji nou menm nan tan pou n konprann ke pa bliye tout sa n te di nan le pase, Bondye pa janm di sa lese, malgre nou menm k ap fè l la, se pou byennèt nou wi, nou peche, Bondye sila ap resevwa, an reyalite, se Bondye nou blese, men ki pa nan enterè nou, e difè ke nou tounen, nou vin isi, kèlkeswa gran je peche a te ye, ou nan legliz, ou koz legliz Bondye pa ka pwogrese, w ap divize legliz, w ap fè tout sa k pa bon, met moun dezadwa avèk moun, w ap joure pastè, sa vin pèmèt ke depi w vin jwenn Bondye, Li still ouvri pou l aksepte w, pou l aksepte ou menm jan, paske se la Bondye, lanmou Bondye vin pa ka esplike a. Paske ou pa ka esplike yon moun ki renmen w odela de tout sa w fè, ki mal l ap gade. Imènman palan, Bondye pa ta dwe aksepte nou non. Men vi ke l se yon Dye, kon papa eman, m pale pastè Louis-Jean mal, m pale doktè Etienne mal, but depi m vin jwenn Bondye li still ap padone m, l ap resevwa m, il suffit ke m repanti e pou m jwi byenfè alyans. Amèn. Bien. Mes chers amis téléspectateurs, ou t ap tande La Vérité présente dans la diffusion de la quatrième leçon. ki te gen pou tit Une alliance éternelle. Nou aprann anpil nan leson sa a, kote ke nou montre w, kote ke Bondye toujou ap pase mizè avè nou, toujou chita bò kote nou, pou pa li vle ke nou restore, li vle ke nou retire kò nou dans le péché. Nou pale de Yahweh et l'alliance abrahamique, kote ke nou te ba w eksplikasyon mo Yahweh an, Je suis celui qui suis. Donk, nou te montre w ke Bondye pa genyen, li pa genyen kòmansman, li pa gen lafen, pa gen moun ki te kreye l. Nou montre w kote ke li fè alyans avèk Abraram pou ke l kapab sove la nasyon antyè. Nou pale w de yon lòt non de Bondye, El Shaddai, El ki siyifi Dye, Shaddai, pwisan, tout puissant. Mentnan, nou te montre w kote ke gen okazyon, gen pwoblèm ke w genyen. Donk, ou pa rele Yahweh, ou rele El Shaddai paske ou konnen ke Bondye deja la deja. Ou konnen ke Bondye deja fidèl. Sepandan, nan sitiyasyon ke w ye an, ou bezwen pou ke le Dieu tout puissant kapab fè entèvansyon n. Mentnan, nou te pale w de d'Abram a Abraham, kote ke le non de Abram te vin chanje. Nou te montre w enpòtans non yo pou moun k ap viv nan Pwòch Oryan yo, ke nou menm jodi an, nan Etazini, nan lòt peyi modèn yo, nou pa vrèman bay non enpòtans. Sepandan, tout non reflete karaktè moun nan, e li gen yon sans espirityèl osi. Nou te montre w, nou te pale w osi de faz alyans lan. Alyans ke Bondye te trete avèk Abraram, li te gen twa faz. Nou te montre w osi lobligasyon ki gen nan alyans lan. Kote ke lòske ou fè alyans lan, il faut que w respekte obligasyon yo. Il faut que w respekte kondisyon yo. E lòske ou fè sa, donk, ou kapab toujou jwenn favè Bondye. Donk, nou t ap etidye yon bèl leson. Se sèten, kòm mwen toujou di w, nou pa eksplike w tout bagay, nou pa ba w tou lè detay, paske tan nou kout. Sepandan, si ke w toujou gen kèsyon, kòmantè, ou kapab toujou ekri nou nan etienneministry@gmail.com. Ou kapab vizite website nou nan etienneministry.org. E pa bliye, nou konnen ke w toujou renmen La Vérité Présente. Kontinye klike aime, kontinye abòne. E nou voye yon gwo kout chapo bay zanmi telespektatè yo pou abònman nou, paske abònman yo ap monte. Donk kontinye pataje chanèl lan, La Vérité Présente, a tout zanmi ke w genyen, afin ke plis moun ki poko konnen La Vérité Présente, yo ka tonbe sou chanèl lan. Pa bliye ke legliz yo ankò dans le confinement. Si ke w ta vle swiv Pastè Wilfrid Louis Jean, ou kapab swiv li chak jou nan bèl emisyon ke l gen, Be a Blessing. Ou kapab swiv li lè wikenn sou Facebook, sou YouTube, nan kèlkeswa legliz kote ke l ap preche an. Ou kapab swiv osi Pastè Jimmy Jean Baptiste sou Facebook, sou YouTube. E Pastè Etienne, ou kapab swiv mwen nan bèl emisyon an, L'heure de la délivrance, chak swa, du dimanche au vendredi, de 11 heures à minuit 30. Enben, branche yon zanmi w, pataje, pataje e chanèl lan. E lè sa, anpil moun yo va kontan pou yo tonbe sou bèl pwogram sa yo. Zanmi m, nou di w mèsi paske w fidèl a La Vérité Présente depi dèzane. Donk, m va mande a kòlèg mwen yo pou ke nou chita, pou ke nou selebre anivèsè La Vérité Présente. Nou pa janm fè l. M panse ke li yon bòn choz e nou va panse a sa. Zanmi m, nou di w mèsi paske w te ou fidèl pandan tout ane sa yo avèk La Vérité Présente. E nou, pou ke nou tèmine, n ap mande a Pastè Jimmy pou ke li klotire pou nou. Bondye, Papa nou ki nan syèl la, nou sensèman vle di w mèsi pou fason ke w te sèvi avèk twa vayan gason sa yo pou te kapab vin prezante leson an. Nou di w mèsi paske w revele ou menm a nou de fason trè klè ke nou dwe fè sa ki mande daprè ou menm e pou nou kapab jwi byenfè w yo. Beni nou, pa kite nou sèl, espesyalman zanmi, frè ak sè nou yo k ap tande nou atravè lemonn antye. Fè yo santi prezans ou kote yo ye a. E konsa, Jezi, lè w va retounen, nou va prè pou n aklame w kòm Wa e Senyè nou. O non de Jezi. Amèn. Amèn. Ou t ap tande La Vérité Présente dans la dispensation de la quatrième leçon de l'école du sabbat ki te gen pou tit Une alliance éternelle. Nou di w mèsi paske ou te alekout e n ap ba w randevou a la semèn pwochèn pou yon pwogram parèy. C'était au studio sèvitè w Pastè Jean Michel Etienne. Pastè Jimmy Jean Baptiste. Et Wilfried Louis Jean. Nou ap di w ovwa. Au revoir. Bon et bon sabbat dans le Seigneur.